pitit mwen, mwen renmen lè nou ban m valè konsa. Mwen renmen lè nou ban m valè konsa. Paske lè nou nan zòn nan, nou bay yon granmoun valè, se yon pakèt bagay. Men ou kwè sa w t ap regle nan telefòn nan, se pa, e pa bagay mennaj ou t ap regle? Non, pè a. Bon m di w se e Francia m t ap rele sou telefòn nan. Ou konnen tout myèl sansib pou siwo l. Si manman w ap pale w lekòl, fò w tande l. Pa al kouri pote tèt w boure nan jenn gason. Ou tande pitit mwen? Pè a, m konnen sa. Sa se pitit mwen an la, se menm jan ou a, se yon bèl ti demwazèl ou ye. Se konsa tou, ou ka sove manman w demen. Pa m nan gentan jwenn yon dyaspora lòt bò k ap vesti kòb ba li. Ou tande sa m di w la wi? Ah bon, e vre li jwenn yon dyaspora? Wi, yon dyaspora ki wè l, ki fou pou li. Dyaspora ap antre l, l ap vin marye avè l. Dyaspora sitizenn ameriken. L ap al rezide pit la pou l voye l lòt bò. Ou konprann sa m di w la? Se menm jan tou, kenbe vijinite ou, petèt w a jwenn yon dyaspora. Si w pa jwenn yon dyaspora, petèt w a jwenn yon moun pou fè vi w, pa gaspiye vi w pitit bonè. Se fòmidab, frè. Dakò? Fòmidab. Fò di m fòmidab. Fòmidab, li mouri wi. Li bèl, li bèl. An, an, m panse te gen fòmidab dèyè a ki te mouri. M panse se li, e de li w reve a. Tande pitit mwen. Aprè sa kòman w ye menm, sa w fè? M la pè a, anfòm, ou konnen lekòl la pa ban m tan. Kote nou vin poze nou la? Bon kilè nap sispann nan bagay sa, fò n nan kache pou n alèz kò nou. Men ou konnen papa m poko konnen cheri. Papa m poko konnen. Lè papa m konnen, nou poko nan kache ankò. Lè papa w konnen, m ap nan kache. Bon, cheri, pandan m ap di w sa la tou, dènyèman m kwaze a papa w, n ap pale, ou konprann? Kounya la, m mande l pou ou. Kounya li di m konsa ke nan ki bagay m ye ansanm avè w, pou m ap mande l pou ou, bagay, mari w se laba l ye, n ap pale nan apèl videyo chak tanzantan, bagay sa fè m mal anpil. Lèfini li menm di konsa ke si l ta konnen w gon nèg Ayiti, l ap manje l. Pa kite papa m tande, pa kite papa m tande. Men sa l di cheri, lèfini ou konnen mwen menm, e sèl mwen menm papa m genyen. Se sèl mwen menm li genyen, sa vle di, m pa ka al pèdi lavi m konsa la, jan m wè a la cheri, nou genlè ap bay vag wi. Men e pa fòt mwen cheri. Cheri. Sa w di la? Men cheri, nou oblije bay vag paske jan papa w kanpe la, li di si l konnen w gon nèg Ayiti, l ap touye l wi. E sa w vle bay vag la w vle? Non, mwen menm sa vle di pou m evite kèk bagay. Non, se pa sa. Paske si m pa pè cheri, mwen ou pa oblije pou w pè, paske m pa pè mwen menm. Ou menm ou pa pè cheri, se pitit li w ye. Si k vin gen pou yon mò fèt, se mwen k ap mouri. Ou menm se pou li w ye, li p ap fè w anyen non. Sa vle di mwen m pa vle kòmsi pou m al pèdi lavi m la. E sèl mwen menm papa m genyen, se mwen ki pou antere misye. E l kwè nan mwen tou. Ou konprann? E mwen m wè pitit papa m genyen, pa sèl mwen menm li genyen. Bon, sèl ou menm li genyen cheri, men genlè e sa k fè l di l ap touye. Bon, e pa l ap touye nèg pou w, l ap touye m, e mwen genyen. Ah, l ap touye w? Kòman l ap touye w la cheri? Men l pa konnen si se ou menm ou di l ap touye w. Li p ap konnen. Pè a nou la, ou konnen afè maladi sa ban nou pwoblèm, nou an karantèn nou pa ka soti. Bon, afè maladi sa, pitit mwen, se tèt chaje. Mwen m tande tout moun an karantèn, mwen se ven m pran nan karantèn. Kòman sa pè a? Ven anndan kay, 40 nan lari. Paske pou mi pitit mwen, si m pa pran lari, sa m ap manje pitit? Peyi nou an pa gon bon prezidan pou di ki ta depanse, pou l ta ede tout moun. Bon m a ret anndan kay. Oh, jan pou prezidan an wè, m ap gentan mouri wi. Sa w di a se vre wi pè a. M pa ka di w pran tout 40 lan pitit. Pran 30, pran 10 nan lari a. 10 tèn nan pou lari a, 30 tèn nan pou anndan kay, ou pa ka menm jan avè m. Men mwen se 20 m pran nan 40 lan, pitit Bondye m pa ka. Ok pè a. Ebyen m kontan wi. M kontan tou wi, salye Francia pou mwen. Mwen dakò. Men ou pa pè gwo fanm menm, sa ki konnen w la. Pè a m pa pè gwo fanm. Ou pa moute ou pa desann non. E pa jan wi. M ale pè a. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Bon kouraj. Mezanmi oo. Total, se pou manman l mennen l lopital, bèt la ba l yon piki. Piki a anfle bounda li. Piki a pa moute, l pa desann. Bon manman an ba l manje, manman an nan kòmès. Sa k fè l pa ka gra? Yo konn leve twòp gason tou. Ou di l p ap konnen cheri, antoulèka, e sa m wè. M renmen w se vre. Konprann? M ap fou pou ou, ou konnen sa. Men, m pa fè w kanpe la, cheri. M gen la, m ap fè yon lòt, m ap fè yon lòt fwa. Abo monchè bay vag cheri. L ap pi bon pou mwen, l ap pi bon pou ou, menm si se pa sa m ta vle. Ou konprann? Kòman w ap fè yon lòt chwa? M pa ka konprann non cheri. Èske se lòt fi w genyen oubyen di m si se lòt fi w genyen pou m ka asepte avèk papa m de sa w di an, si se lòt fi w genyen. Wa di m si se lòt fi w genyen. Cheri. M pral oblije asepte chwa papa m vle an. Non cheri, e pa lòt fi m genyen. Ou konnen byen ke pou mwen, ou se sèl fi ki nan mond la apre manman m. E pa vre Feeling John, e pa vre. E pa vre. Kòman e pa vre? M pa pwouve w sa? Non, ou pwouve m sa se vre, men poukisa w di m sa, oh, ou pral fè yon lòt chwa, ou pral fè yon lòt chwa, poukisa ou pral fè lòt chwa? Poukisa ou pral fè l la? Bon cheri, pa pran ti l ap touye m wi. M mouri wi cheri. Si m mouri la m pap janm wè w ankò non. E lè m fin mouri la tou, Apre yon tan, w ap gen yon lòt nèg. Men mwen, papa m, papa m, fanmi m, se yo k ap pèdi, cheri. Beat by Maestro Dickendy. Sa vle di, cheri, e pa mwen menm ki ta vle sa. Dayè, ou konnen mwen renmen w. Ou konprann? Men si papa w rive nan stad touye a, cheri, ke nou fè yon kanpe. Nou kite sa. Papa w pa reponn. E sa w deside, Feeling John? Si e sa m deside? Men cheri, l ap bon pou mwen, l ap bon pou ou tou. Ou pa konprann. E papa w depi l di l ap fè yon bagay, l ap fè l vre wi. L ap fè l. Ou genlè te byen kontan pou n bay vag, ou wè ou pa reponn. Non, m pa vle sa. Ou pa vle sa? Non. Ou gentan gen boul dyaspora w. Ou gen boul dyaspora w. Ou konprann? Kounya la mwen menm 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 menm. Poukisa se mwen? Poukisa se mwen? Poukisa se mwen? Poukisa tout bagay sa? M pa ka konprann poukisa tout bagay sa. Paske Feeling John, ou konnen byen ke m renmen w, ok? Mwen renmen w. Menm ke papa m ap pale, pa okipe papa m, paske se renmen m renmen w. Ou konprann sa m di w lan? Pa okipe papa m ki bezwen kraze fwaye nou. Paske nou se de jèn. Nou se de jèn nan bouk la k ap renmen. Se yo ki premye mennaj nou. M konnen sa cheri, men sa vle di mwen menm m wè bay vag la ki solisyon an baby. Ou pa konprann. Papa w di l ap tiye m wi. Hein? Papa w di, papa w menm di se yon pòv m ye. Èske l pa wè e nan medsin li voye w wi? Hein? Kounye a papa w di konsa ou menm yon ti malere w ye. Alo? Kòman w ye la? A? Yo, kounye a m p ap ba w manti menn, m bare sou fi menn, m bare sou fi menn. E pitit pè kolo a m bezwen al frape an Ayiti menn, m bezwen al frape manzè menn. Ay manzè, manzè gon mouda pa tè, e pa ti mouda non menn. Ou konn tande fanm gen mouda krapo, e pa pitit pè kolo a menn. Yo, m bezwen al Ayiti la menn, m al kraze manzè menn, fò m al kraze manzè menn. Paske, so, m p ap ba w manti, nèg Ayiti m konnen yo gon jan yo ye. Polis, ni polis an Ayiti, kraze madanm dyaspora, tonnè boule m, pitit pè kolo sa m p ap kite l Ayiti pou nèg kraze madanm ay. Pou nèg kraze mouda l. Mwen menm pou k al kraze sa bòdè. M p ap ba w manti, paske nèg Ayiti renmen gade mouda madanm a nèg twòp, sitou lè mouda madanm a nèg gwo, yo renmen gade sa anpil menn. M pral desann Ayiti. Pè kolo nou nan batay, nou nan batay, tande bòdè. W ap te nan solèy, w ap redi, kòman w ta fè nan pitit mwen? Ou konprann? Poukisa papa m te fè tout efò sa yo la? Papa w pa bay moun respè menm monchè. E m ap di w sa, wè papa w, on visye l ye, on visye l ye. W a ka gen on jèn tifi w ap leve pou di e nèg laba ou vle pou li. E nan moman la, li wè sa k ap pase aletranje, li wè byen, li wè byen, li wè byen sa k genyen. E jan wè m di w la cheri, papa w di l ap tiye m. Oubyen konn papa w, papa w malfektè l ye. Papa w malfektè l ye, li ka fè sa vre. Tonnè boule m, papa w malfektè l ye, li ka fè sa vre. Kisa? Fè papa m. Papa w ap tiye m. Papa w on visye li ye, wè e dyaspora l vle pou ou, on visye papa w ye. M pa vle pou nou kraze relasyon an. Nou pa pou kraze relasyon an, papa w di l ap manje m. Papa w di l ap manje m, visye a. Men ou pa ka fè lach pou sa. Ou pa ka fè lach pou sa non Feeling. E lach ou rele sa? Sa rele lach, ou konnen m renmen w. Nèg la di l ap tiye m pou ou, kounya ou di lach sa rele? An bon, enben e lach ki te sove m wi. Mèt lach. Èske w panse relasyon sa ap kraze vre? Èske w panse w ap kraze l vre? Bon, e visye l ye. E pa mwen menm ki ta vle kraze sa, cheri. Dayè ou konnen m renmen w anpil. M konnen m. Ey, ey, se ou ki pa vle ti pitit la ret lakay la? Ou sèvi l lavi enposib. Oh, lè w te kwaze avè m lòt bò a, ou t ap met nan bòl mwen an, ou te konn sa w t ap di a? Ou te konn sa w t ap di a, pa vre? An? Ou menm m ap pale avè w. Se nan kap sa w ye la? Se nan ran sa w ye la? An dyaspora lòt bò m fè pou ou, l ap voye lajan pou ou, kounye a la, ou vin pran pati sanzave ak ti vakabon. Ou pa di papa w ki pri sèkèy papa w ka achte pou zanmi w? Papa y mouri! Papa y mouri! Paske w atake move branch, ou rive lòt bò ou fin ban m kalòt la, ou fin ban m kalòt la, mezi figi m lòt bò a la, kounye a la se sa w fè! Se sa w fè! Mwen m ki te ba w kalòt la? E. Se yon moun Ayiti k ap rele m nan. Se yon moun Ayiti k ap rele m. Wi, alo. Kòman w ye la? Ou pa twò pli mal? Woy! Karantèn nan fini avè w? Ay fout! Ay manman! Se lè anndan kay ou rete? Ou anba karantèn? Enben, woy! Gade koze, gade yon koze mesye. Ou wè mwen menm, mwen menm, gade. Gade, ou menm ou di ou anba karantèn an Ayiti, mwen menm gade, m prèske antre anba santèn nan Ozetazini. Paske anyen pa fonksyone. Prezidan an pase lòd sa pre 60 jou pou yon moun fè yon bagay nan peyi a, pou moun jwenn travay. Anyen pa ka fonksyone nan peyi a. Ou wè ou menm an Ayiti la, w ap jwenn mango, w ap jwenn tout bagay, vye zaboka w. Gade, mwen menm m pa ka jwenn anyen la Ozetazini, gade, bil kay, bil kouran, bil dlo, bil anba zesèl, tout bil yo fon sèl nan bouda mwen Ozetazini. Enhen. Gade monchè, al chache de twa mango ou manje, antre nan raje a, chache de twa zaboka ou manje, epi achte de twa kabich ou manje. Mwen menm, mwen menm m poko ka fè anyen pou ou. Apre 60 jou, dyaspora ka fè yon bagay pou yon moun Ozetazini. Paske Ozetazini pa gen anyen. Paske moun, lajan taks, lajan taks se moun ki te full tax wi, mwen menm kote m te full tax, ilegal m ye nan yon peyi wi, kote m jwenn lajan taks deja. Enhen. Ala pou zoom pou ou tande gason m. Ala bagay ou manje. Ou di m ti visye, e visye m ye. Kilè m te di w? Kounya la, w ap rele m visye. Mwen menm, m di w visye, ou di m. M konn al manje kay ou. Ou di m ba w kalòt pou rele w visye, mwen menm. E pa sa w rakonte la, m dèyè nou an lontan. Ou di m visye. Ou di m, ey! Ou di m visye. Rete la, rete la, rete la. Fout pete figi w la. Manman salòp. Fout pete figi w la. Ou di m visye. M pa janm konnen. Kote m al non? Wa misye. M pa janm konnen èske m konn al devan kat kay papa w o kay manman w m konn al chèche manje pou w ap di m visye. Lè fini, papa m e pa zanmi w li ye pou w ap maltrete m ou kenbe pye m konsa. E pa zanmi w papa m ye. Ki rapò w gen avèk pit la? Non men e pa nan zòn nan nou ye, nou pa ka pale. An se la se fou. Se avè w manmzèl renmen an. Se avè m. Se avè w manmzèl renmen an. Pitit mwen pa pran pase vòlè. Ou se vòlè w ye. Tèt nan tèt ou. Salopri. Grimas. 100 sal. Ou pa konn pwòpte. Vye moun. Kokorat. Je chèk lang pwès. Ravèt blanch. Ras manman w. Beat by Maestro Dickendy. Score. Score. Gappy. Score. Yo. W ap mache tou gen kòb ou woy, anyen w pa gen nan mouda w. W ap di se ou k gen swag ou woy, anyen w pa gen nan mouda w. W ap mache tou gen fanm ou woy, anyen w pa gen nan mouda w.